demen menm ki pèdi nèg mwen ou menm ou nan epis. Se nèg la wi m di w m ap pèdi. Gade, gon epis ki nan lari a la ki rele epis Fritay Factory. Bon bagay, gade epi tou mete nan manje, se lòt nivo koupe dwèt. Wè, m ap voye link lan ba ou la kounye an la, w ap ka rele ou eseye li epi y ap voye l ba ou gratis ti chè, w ap just peye shipping, express shipping, demen maten w ap jwenn li. So, m ka jwenn 2 la express shipping? M ap voye l pou ou kounye an, pa enkyete w pitit. Oh! Wi, paske m bezwen yo demen. Kounye an m ap voye l pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ale, Bondye beni w. Pou di epis sa ka fè m sove nèg la vre? Bonsoir chérie. Bonsoir chérie. Yon lòt kreyasyon? Yon lòt kreyasyon, va t'asseoir. Va t'asseoir ankò paske mwen m bezwen konn sa k fè fouchèt pa ka ret nan kay la. Yep. Chérie. Ey, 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 ban m di w, jodi a m pa pral nan dray. M pa pral pase rad, m pa pral nan dray, pa gen meeting jodi a. M ap ret la devan w pou fin manje tout. Men se pou m di w manje a bon chérie. Bon zen. E sa m ta pral di w wi la. M fè fanm sezi. E sa m ap di. Waw. E mwen k fè l. E mwen, non e mwen k fè l. Gen fritay factory ladann but e mwen k brase l. Ou konprann? Ooh, non manje a bon. Kòm nou ka wè l byen, epis fritay factory fè m gen mari m bak, li ka ba w mari w bak, li ka ba w restoran k nan men w lan bak k ap fini paske w pa gen epis ladann manje w pa bon. Bondye beni w. De ti piti sa yo gratis, just peye shipping. Jan nou renmen bagay gratis. De sa yo cheri yo pa gratis nan but shipping non mèt free. Di Emma ak vre ou pap peye pou li. Bondye beni w si w pa stupid gou gade wè link lan k anba a, ladann wap rantre, wap place order w. And nimewo sa k anba a tou se just rele di Emma ak voye w. Paske yap konn kiyès ki voye. Bondye beni w. Wi chouchou. Humm desè a. Wap byen manje konsa cheri. Ou la tonbe avèm aswè a? Wi.